Hello, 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 paran m yo, se Miss Jérôme Sévère ki vini a yon lòt videyo, kòm ou wè l make nan boutik la, at the grocery store. Rezon pou videyo sa, se pou rezon dèske lè w al nan store an, ke ou Brooklyn, New York, New Jersey, ke w al nan Flatbush, ke w ale nan Presidente, ke w al nan Bravo, kote w ale an, epi se w al nan Publix, whatever kote w ale an, ke ou bezwen èd, ou konn kijan pou mande èd lè w rive nan store an. Sonje byen ke mwen di nou, se pou nou fè ti pratik, konsa, pou lè nou rive nan store an, nou pa bezwen enkyete pou nou mande sèvis nan store an. Gade videyo an plizyè fwa, konsa pou li ka ede ou sonje kisa w fè. Fè konvèsasyon avèk pitit ou, a mari ou, a frè ou, a sè ou, a vwazen. Plis, m toujou di nou an anglè, practice makes perfect. Plis ou pratike, ou vin pafè. Ok? Vocabulary words, mo vokabilè, store clerk. Store clerk vle di grefye magazen, sa vle di moun ki travay nan store magazen, nan store a. So, nou ap parèt ou wè moun nan ap mete pwa yo sou shelf la. L ap mete pwa yo. Sa se store clerk. Nou don w ale nan lòt bò, wè y ap mete kawòt, y ap mete mayi yo, y ap mete chou yo. Wi, moun sa yo se store clerk. Ok, some, some vle di kèk. Epi customer, customer se kliyan. Fruits, fruits se fwi. Cashier, cashier se kesyè. Sa se moun ki ou bay lajan pou peye, ke se credit card ou se cash, epi w ap pale avèk moun nan, se cashier li ye, w ap ba l lajan pou peye, se cashier. Vegetables, vegetables, legim. Shopping, shopping, fè makèt. Pou avan nou kontinye, m bezwen fè nou konnen, lè nou pral gade konvèsasyon an, w ap wè pati anglè an an wouj, epi kreyòl lan anba. M ap di kreyòl lan pli, m ap di anglè an, eskize m, m ap di anglè an plizyè fwa pou nou tande kijan m di li, pou nou ka repete. Ok? So fè pratik an anglè sèlman, ou deja pale kreyòl, fè pratik an anglè, epi kounya la pou w ka vin, sa nou di an anglè a, ou don w a vin fluent, ou don w a vin, kijan m ta ka di moun, ou vin pale l kou wè se lang lakay ou w ap pale. Ok? Let's go. An nou ale. Hello, welcome to the store. How can I help you? Hello, welcome to the store. How can I help you? Hello, welcome to the store. How can I help you? Bonjou, byenveni nan magazen an. Kòman m ka ede w? Hello, I need some vegetables and fruits. Hello, I need some vegetables and fruits. Hello, I need some fruits and vegetables. Bonjou, mwen bezwen kèk legim e fwi. Sure, what vegetable do you need? Sure, what vegetable do you need? Sure, what vegetable do you need? Asire w, ki legim ou bezwen? I need potato, tomatoes, onions, and carrots. I need tomatoes, onions, and carrots. I need tomatoes, onions, and carrots. Mwen bezwen tomat, zonyon ak kawòt. Sure, sure. Please follow me and I will show you. Sure. Follow. Please follow me and I will show you. Sure, please follow me and I will show you. Sure, follow me and I will show you. Men wi, tanpri swiv mwen epi m ap montre w. Okay, I will follow you. Okay, I will follow you. Okay, I'll follow you. Ok, mwen pral swiv ou. What vegetable do you need? What vegetables do you need? What vegetable do you need? Ki legim ou bezwen? I need tomatoes, onions, and carrots. I need tomatoes, onions, and carrots. I need tomatoes, onions, and carrots. Mwen bezwen tomat, zonyon ak kawòt. How many do you need? How many do you want? How many tomatoes do you want? How many tomatoes do you want? How many tomatoes do you want? Konbyen tomat ou vle? I want four tomatoes, please. I want four tomatoes, please. I want four tomatoes, please. Mwen vle kat tomat, tanpri. And how many onions? And how many onions? And how many onions? Ak konbyen zonyon? E konbyen zonyon? Two onions. Two onions. Two onions. Two onions. De zonyon. What about carrots? What about carrots? What about carrots? What about carrots? E kawòt? One bag of carrots, please. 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 On sachè kawòt, tanpri. Got it. Do you need any fruit? Got it. Do you need any fruit? Got it. Do you need any fruit? Konprann ou. Èske ou bezwen fwi? Yes, I want some apples and bananas. Yes, I want some apples and bananas. Yes, yes, I want some apples and bananas. Wi, mwen vle kèk pòm avèk bannann. And how many bananas? And how many bananas? And how many bananas? E konbyen fig? Five bananas, please. Five bananas, please. Five bananas, please. Senk bannann, tanpri. Okay, anything else? Okay, anything else? Okay, anything else? Ok, ou bezwen lòt bagay? No, that is it. No, that is it. No, that is it. Non, sa sèlman. Hello, hello, hello. Hello, hello, bonjou, bonjou. How much is this? How much is it? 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 Konbyen li ye? Your total is $12.50. Your total is $12.50. Your total is $12.50. Total ou se 12 dola 50. Here is $15. Here is $15. Sa se 15 dola. Here is your change. Here is your change. Here is your change. Here is your change. Men monnen ou, 2 dola 50. Here is your change, $2.50. Here is your change, $2.50. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Mèsi anpil. You are welcome. You are welcome. You're welcome. You are welcome. You are welcome. Pa gen pwoblèm. See you next time. See you next time. N ap wè yon pwochèn fwa. You too. Ou menm tou. You too. So, until next time, until ke nou wè mwen fè yon lòt videyo, pa bliye pou ban m on pous monte, pi fè ti kòmantè ki jan de videyo ke ou ta renmen m fè pou ou on lòt fwa. Sonje byen, videyo sa yo se pou moun ki fèk vini, ki bezwen konprann kijan pou yo degaje yo lè yo al nan store an, pou yo mande sèvis nan store an. So, pa bliye subscribe sou chanèl Miss Jerome nan, epi gen lòt videyo mwen pral atache pou nou ke mwen te fè avan pou nou ka gade tou. Enben, se tout sa Miss Jerome te gen pou nou. A byento. Ke Bondye beni nou. Bye.